Mwen deklare aswè a, se pou lapli a tonbe, se pou dlo a pase lakay ou pou l awoze w, se pou dlo a awoze w, se pou awoze, se pou vizaj ou awoze, se pou kè w awoze, se pou nanm ou awoze, se pou fwaye awoze, se pou finans ou awoze, se pou sante fizik ou awoze, se pou sante espirityèl ou awoze, se pou ou menm tout antyè awoze. O non de Jezi! Se pou donnen. E lè w fin awoze, w ap donnen. Mezanmi, ann awoze wi. Amèn. Ann awoze. Pawòl la sèlman k pale a, se kòmsi se yon lapli k tonbe nan lavi Ann. Pawòl la, pwofesi a sèlman k fèt la, se kòmsi se yon kanal dlo, se yon travay ki gentan fèt, gentan gon kanal dlo k fèt. Se kòmsi kote Ann te ye a, epi dlo a chèche direksyon Ann. Se kòmsi se yon kanbelann, se kòmsi se yon PVC dlo ki vide sou Ann, li vide, l vide, epi fèy Ann chanje. Ou konprann? Ann fè branch, Ann fleri, epi ti Samyèl parèt. Mwen deklare sou lavi w aswè a, ou menm ki se yon vye pyebwa ki nan dezè, ou menm ki gen branch ki sèch, ou menm ki gen rasin ou ki sòti deyò, ke lame syèl la desann, ke zanj Bondye desann pou vin fè yon reparasyon nan lavi w, yon reparasyon nan sante w, yon reparasyon nan nanm ou, nan lespri w, nan finans ou, nan fwaye w, nan lavi espirityèl ou, nan kò fizik ou, nan lavi timoun ou yo dyab vle manje. M tande sechrès sa a, li te dèyè granpapa w, li sot nan granpapa w, li vin nan papa w, men sechrès la ateri sou ou. M tande sechrès sa a, se yon sechrès familyal, se yon sechrès jenerasyonèl, se yon sechrès depatmantal, se yon sechrès rejyonal, se yon sechrès kominal. Men m deklare sou lavi w, ke Bondye ki bay kè poze a desann pou ou aswè a, ke Bondye ki bay kè kontan an, ke Bondye ki bay lavi a, ke Bondye ki konn chanje figi moun nan, li desann aswè a pou l chanje vizaj ou. Ke ou donnen. Yes, ke m donnen. Ekri sa, Seyè fè m donnen. Seyè fè m donnen. Seyè ban m enpòtans. Seyè fè m gen valè. Seyè fè m gen valè. Seyè fè m gen valè. Fè m gen valè. Seyè fè m gen valè. Gen moun strès rache ata cheve nan tèt li. Gen moun strès fè l pa wè nan zye. Gen moun strès rache dan l. Strès fè w vyeyi. Tèlman w strese ou sanble yon vye granmoun, ou ride pa fòs. Men ke menm jan Ann te rajeni a lenstan li pran nouvèl li pral delivre a, men m deklare aswè a, ou pap desann live sa san figi w pa chanje. Degaje w, ke figi w chanje. Ke figi w chanje. Ke figi w chanje. Nou pa rete twòp, ke figi w chanje. Ke vizaj ou chanje. Ou menm ki te gen non w nan kaye a, k ap tande nou aswè a, ou menm ki pa t ko ekri non w, ke vizaj ou chanje. Gentan kouri pataje avè yon moun avan nou desann. Gentan kouri di yon moun vini, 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 vini. Men kouran.